Ou pa bezwen la ankò, ou mèt ap fèt. Pitit fi mwen! Non, non, ou mèt ret chita la. Ret chita la. Pitit fi m! Wi, Ebyen, yo pa t ale? Ah, mwen pa konnen. Wi, wi. Men baby m nan, li la. Hey! Kote zanmi w lan? Li nan fin manje vyann nan? Ah. E men kite vyann pou ou. Yo la fini. Wi, men nan ba, wi, nan ba nou ye, wi. Nan ba, wi, nan ba kò nou. Nou tande n ap bwè byè. Wi, n ap bwè ras, ras, yo te di ankò. Non, repete, repete, ki yo te di ankò? Ras kisa n ap bwè? Avèk kisa ankò? Wi, rachka. Nou te gen rachka nan men nou anndan. Non, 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 nou gen vyann la, nou gen vyann tout bagay, wi. Ou nòmal? Ou pa santi ou frèt menm? Ou pa santi ou cho frèt? Ou pa regle bagay la. Ou pa regle bagay. Nou te vin gade, wi, nan ba la nou ye la, wi, nan ba la, wi. Yo, nou te pa de Benedict, t ap gade rachka ou ap koule la avèk mennaj ou. Se fè rèv, pa enkyete nou. Bon, bon, ok. M ap tann ou, wi. Dakò. Atansyon pa tonbe, wi. Tande? Wi, yon lòt fwa. Bye bye, Cindy. Lè w fin pase, mèt fèmen baryè a, wi. M pa di w. Di l, di l. Ou genlè te jènjan, wi. Oh, pitit fi m. Wè mwen menm, mwen lè m te jèn, m te renmen madan Divalye, wi. Oh, wi, men si m pa t gentan jete pye m. Ou smart anpil, wi. Si m pa t gentan jete pye m, Divalye t ap fè tèt mwen. M genlè ap pran kot papa m. Oh, oh. Mwen la pou nou kounya nou kòmanse gen bagay pou nou. Alèz. Kounya nou pral mache. Ou wè kounya la, jan m te di talè a. Toujou montre nou zanmi nou. Wi. Ok? Nou pa janm tande tout sa l ap di non. Wi. Bon, lòt taktik m pral ba nou ankò. Lè nou nan lari, nou wè l nan lari, oubyen nou konn kote m ka jwenn li, ale menm. Salye. Kòman w ye, Sendy? Se pa m pa wè w depi dènye fwa ou te vin kot papa m nan, pa di ti boutay non, ou pa sispèk. Ah, li gentan wont, li gentan wont. Li di konsa, wi. Ah, men se pa anndan lakay la nou ye la. Nou pral pran sant bouch nou, wi, pou m pa wè si pa jwenn sant raska ladan. An men gade non, ban m al gade pou mwen, ban m al gade kote vyann nan. Ann al banm vyann. Non, nou pa manje tout vyann nan? Non. M konnen ras manman w renmen vyann. M konnen papa w te renmen vyann tou. Men ale non papa, al manje. Alò, si m di sa, depi lè yo fin montre foto a, m gentan santi sa. Men sa n ap fè pou li? N ap prepare yon plan byen detèmine. Alèz. Bòs la, sa k genyen? Oh, sa w genyen? Non, kalme w, kalme w. Sa w genyen? Bòs la, sa w konnen? M al lakay zanmi nou an. M wè papa l. M tou kòmanse ap bay timoun yo sa epi timoun yo pa la. Pran san w, pran san w. M di timoun yo pa la. Y al nan ba sa. Kounya la, yo kenbe m wi. Timoun yo vini. Kisa? Yo kenbe w, yo! Ki jan de bagay sa w ap fè non? Yo, pa m pa nan bagay sa non. Misye manje. Yo kenbe w. M kòmanse ap travay pou w. Ou kòmanse ap travay. Ah, shit, man! Yo, wè m ta swete ke w jere sa tande baz. Ke w jere sa. Se pa sa w wè? M ap fucking. Yo! Konnen w fake. Misye manje mennen pou sa w fè. Yo, ok, bòs la. M ap jere tout bagay. Wè, m ta swete wè la pwochèn fwa w vini la, se misyon m nan aplike. Se pa sa, se ou k ap pase nan plas la. Kòman sa, bòs la? Ou konnen si m pase ou p ap ka jwenn konpòt. Se pa sa, bon, w ap moute ton sou mwen, m ap pale avè w, w ap moute ton sou mwen, w ap fòse. Se pa mwen menm pou. pou pase, ou konnen ou p ap ka jwenn sè li menm. Ebyen ok, m ta swete sa baz. Yo, lage pye w. Shit man, bon zèg la te sanm la, wi, li te byen pwòp. Zèg, wè, sèt fwa si depi misyon nan pa pase, se mwen ki pral fè l. Kiyès ou ye? Gade, vin ouvè pòt la, tande m al chèche Majori kote w mete l la, kote w foure l la. Kiyès Majori a? Gade ouvè pòt la pou mwen tande. M wè nou fè konbinezon nou, nou kidnape l, nou bay kidnape l. Ouvè pòt la manzè! W ap fè frape pòt la sou mwen, mwen konn sa m ta fè w. Depi lè m vle ouvè pòt la, w a antre. Ou tande m pa jwenn Majori m ap soti. Majori! Majori wi! Epi banm pale avè w, kòm jèn fanm, eta sa anndan lakay ou ye, tout kilòt m jwenn tout kilòt sou tab, gode menm, mouch se machande l ap machande l, kote w fè m a Majori menm? Majori pa masisi w la? Kounya l te masisi? Paske l pap Humm m bre sa m tap di a pou wè majori wè pou majori sa paske majori pa tal kay lòt moun se lakay ou l te di m lale wè pou majori wè fanmi nou nou pa nan krèk ak moun wè si w ranse wè banm di w m pwomèt ou tout ou pa pote majori pou mwen devan pòt lakay mwen e pa nan kou nou kou an nou devan pòt lakay mwen tout ou pa pot majori ban mwen. W ap jwenn avè m. E wè m ap pwononse sou vi m. M ap fè fizye w. Epi ni ou menm, ni fanm ou, yo mèt pare pou mwen. Paske nou menm nou se grenn nan bouda, nou pa manje rès moun nou menm. Epi, vin ouvè pòt la ban mwen. Mwen k pral ouvri, ouvè l ba ou. M ta renmen konnen kisa m fè m ap peye. Pou yo touye manman m jou anivèsè m ta pral ban m 14 an. Katran pase, pou yo antre lakay mwen pou yo asasine papa m. Dènye moun ki te pi chè pou mwen an. Yo lage m tankou yon ti kabrit nan savann. Depi jou yo ale a, m ap eseye plòdonnen lavi m tankou fil a kout timoun mare anba pye madan kolo. Manman, papa, kisa m fè m ap peye? Poukisa m wè tout sa yo rive? Manman w lage m depi a 14 an, papa w ale pandan m gen 18 an. Papa, ok, m p ap kriye. M ap seche dlo nan je m pou m konbat pou nou. Fò m konn sa nou fè ki fè yo elimine nou grenn pa grenn nan. Ebyen n ap pral ansanm? Hein? Sa gen la menm? Se ti m devan m sonje papa m. Epi ankò ou gen yon moun ki sot pou nou. Lakay la la, se pa ti bagay. Ki moun sa? Bon, avan tou, ou sonje Majori? Masisi, lè l te vin lakay la, ou te kouri sot deyò nan kote la. Ah wi, m sonje l, li sot pase. E m sonje l depi avan m pa wè l. Kòman ou pa wè l la? Li annik sot lakay la, sèl la vin bay gwo bri lakay la. Li pa nan zòn nan l rete? Sa w konnen? Ou pa konn moun nan epi w kite l vin lakay ou? Sa l al fè lakay ou? Sa l te vin di m nan te enpòtan pou mwen. De kisa l ap pale avè w konsa? Men tout sa m pa bezwen di w li oh. Sa vle di, m zanmi m pa ka konnen? Ah! Konsantre sou sa. Ok, sa. Papa depi lè ou sot lakay la, lakay la, ou vin pa janm wè w. Sa k pase? Konnen m gen kèk bagay m ap jere. Ou pa konnen pye m poudre pitit. Ban m poze w yon kesyon. Kisa? An palan de papa Camille. Ou alèz avè l anpil? Wi, m alèz a papa Camille, wi. Ok. Poukisa w di sa? M pa t fin tande sa w t ap di avan yè a. M pa t fin tande. Se kòmsi m te tande lonmen non mwen a Camille anpil. Non, m t ap pale de li, bagay sa. Ou konnen papa konnen se sa. Pa grav. Bon sa leta. Oh, Camille la papa la. Eskize m. Poze. Bon, se sa papi te di? Bon, m pa t pale a papa w. Sa vle di, pou sa Sendy fè nou, ou kanpe epi tou nan lari ankò. Èske m pa t pale a papa w? Ou te pale a papa m. M pa t di w sa n ap fè? M pa t di w plan nou genyen deja? Men konnen sa w t ap eksplike la. Yo pa wè Majori. Majori lakay la l te soti. Fò m bat vant li pou mwen si pou l konnen. Sa l di w la? Li pa konnen. Li pa konnen. Sa vle di ou pral mete l okouran tou? Mete l okouran de kisa? Bagay nan dlo sèl degaje. Epi ban m di w, ou konn sa m bezwen? M bezwen yon moun. Ou wè baz kote l ap travay la? M bezwen yon moun pou m al, pou m degize. Pou m mete tou de nwa. Pou m antre nan baz sa, pou m mande travay. Ki moun? M poko konnen. Ou wè m ap met lajan deyò. Ou wè la, yo touye manman m, m pa konn kiyès. Manman annik ap antre devan baryè a, yo touye l. Epi yo antre anndan lakay mwen. Se sa w ap di konsa? Yo pa janm pa gen ti pawòl apa pou y ap pale. Poutan yo pa janm rele m. E m bezwen konnen mwen, fò m konnen. Yo lage m tankou yon ti kabrit nan savann nan, pa vre? M p ap gad sa konsa. M santi m gentan fè twòp tan chita. M ap met lajan deyò. M ap peye moun nan pou moun nan fè travay la. Ou wè kou l fin fè l? Kou l fin fè l, m ap antre nan baz. Lè m fin voye moun nan, y ap gentan gad figi l tou sa. Epi m ap fèmen bouch moun nan pou l di konsa, piga yo mande l pou l debouche vizaj li ankò. Se sa m konnen. Poukisa tout tan sa? Non, bagay li te vin di m konsènan de papa l. Ah, m gen yon bagay m pral regle men nou fè m fè tout tan sa pou Nou prale? E a kay Camille nou pa prale pou sa l pa tou fini jwe? Non, m panse n ap tounen lakay la paske li gentan vin jwenn mwen lakay la, l di papa l prale. Ebyen ok. Medam, m ap separe la. Oh. Mwen fè la. La ou prale? Ebyen ok, m kontan wè w. Sendy, m kontan wè w. Dakò, m ale. Bye bye. Tann nou la. M pral kote Bilens. Paske ou konnen li te fè, e li te kraze relasyon mwen avèk Bilens la, Sendy. Sendy ki te kraze l. M pral kote l. M pral fè l pou l san l alèz ansanm avèk Sendy. Degaje w, m ap tann ou la. Dayè w fè m met kanpe anba a. Ah, m ap vini. Bonswa, Bilens. Bonswa. M bezwen w. Sa w t al fè lakay la? Ban m yon brèf rezime pou m ka konprann. Deja, ou te site non Sendy. Wi, m site non Sendy e m te mete w klè. Ou pa mete m klè, ban m di w. Ou jis di m konsa e Sendy ki te fè wonp avè m, pa vre? Se verite. Kòman l te fè konsa? Bon, li te arive fè sa, se jis paske l t ap plede ban tripotay sou ou. montre m foto w avèk lòt nèg, tou sa. E m te vin kwè. M sonje m fè yon foto ansanm avèk yon kondisip mwen, wi mwen e foto sa. Bon, m pa konnen, ou te di m te fè foto avèk yon nèg. Epi lè m vin reyalize ke pandan m chita m ap reflechi, m wè m te nan erè. E pèdi w pa t nan plan m vrèman, se jis ke. Mwen te fè l, ou kite moun pran tèt ou Bilens, poukisa w fè l? M di w deja, se pa fòt mwen, m fè l, se jis. Talè, relasyon konbyen moun ki ladan l? De. Epi w annik vire do w san w pa di m anyen, epi w bay vag. Pa vre? Bon, mwen dwe eskiz. Papa m mouri ou pa vin nan antèman? M pa t konnen. E jan w fè vin konnen? Se pandan m chita m ap panse avè w tou sa epi m resevwa yon apèl anonim e li fè m konnen ke papa w mouri. E se si m te tou al lakay ou, ou meprize m, tou sa, ou mete m deyò. Nan moman m mete w deyò, e pa fòt mwen. Ban m di w, m te ka tande w. Men m fè yon vizyon. M wè se Sendy ki antre lakay mwen vin tiye m. La m tiye. Epi w tou vini, ou site non Sendy ankò. Men ou te oblije mete m deyò pou sa? Dezole. Finalman, fò m ba w tout verite, m ta swete w deside pase tèt sou lepase epi pou n rekòmanse tout bagay nèt. Moun ap toujou vle kraze sa, paske ou menm m pa ka konprann ou. Moun ap still toujou kraze l. Sa k pwouve w sa? Paske w te fè l. Ok, alepòk, m pa t vrèman, m te egoyis nan sans, m pa t vrèman renmen pale, pataje kèk bagay avè w tou sa, e m rekonèt sa. E m mande w eskiz pou tou, pou n rekòmanse. Rekòmanse a yon kondisyon. Dakò. W ap still ret zanmi a Sendy. Oh, poukisa m oblije ret zanmi avè l pandan l te kraze relasyon nou deja? Je m'en fiche. Konn sèl sa ki enpòtan pou mwen, se konn tout sa Sendy ap regle. Poukisa sa enterese w konsa? W ap gentan konnen. E w se sèl grenn moun ki ka fè m jwenn ti chans. Dakò. Yo, m tèlman renmen w, m pa wè kòman m pral fè viv sanw. M vle lage tout lavi m nan menw. Ou si? Sèlman. Shit, gad souri madanm mwen non, babe, m tèlman renmen w, men anfen. Akote, vye la. Gad souri. Ou manje? Wi, m fè sa e ou menm? M pa ka manje, cheri. Poukisa w fè sa ou menm? Li akoz de ou konnen depi avan yè m ba ou. Jan ou deja lage tout sa bagay sa yo soti depi yè m. Sa fè w pa manje? E anplis, m lontan m pa goute madanm mwen.